La, e la, wi. Ou bon ou di m leve. Ou sòti pou ou antre. An ap, kòmsi m rantre avè. Bon, ou te sòti. San bale a. Bon, ou te sòti. Kòm e antre sòti m ap fè vini, ou mèt chita, e antre sòti. Wi. Fèmen, fèmen, fèmen sa. Mesye mete nou prè, n ap vini. Mikwo, mikwo, met mikwo, m ap voye vwa. Lè w prè fè m konnen. Hey, m fè kòd la monte. Action. Yeah, bebe, ban m di w cheri, ou wè la a, se preparasyon m ap fè. M bliye sa m te di m di a wi. E kisa ankò? M ap W ap di cheri, cheri, non, cheri, ou konnen nou pa ka wè konsa bebe. M ap travay. Ok, kòmsi m t ap pede rele m, li pa t jwenn mwen, epi kounya m ap voye voice ba li. Non, ou konnen manzè te vle vin dòmi avè w, e mawon w ap mawon. Kounya w ap ba l pawòl pou fè konnen preparasyon ka fèt. Pran swen w, ale. Ok, ou prè? Record. Record. Ou bon? Action. Wi, cheri. Fò fè yon lòt bagay. Nan radyo ye kounya. Ok, w ap tou parèt. Èske gon antre soti ladan l ou w ap tou parèt pandan m ap, pandan m nan. Non, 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 misye ap pran m ap parèt epi w ap nan radyo. Ou nan radyo la. Nou prè ti mesye? Record. Record. Action. Misye pa t sipoze fè sa menn. Misye te ka kòmsi. Kòk. Jeff, kisa w ap fè la? A kilè ou kite travay la la? Jeff, ou pa ka di sa monchè. Fò m vin pale monchè. Pa sa monchè. Si w ap travay, w ap travay, ou p ap travay, ou p ap travay kòk monchè. Bon, a kilè ou kite travay la la? Jeff, ou wè ou se yon moun tèt ou sanble inestandi. Ou pa konprann anyen, Jeff. E pye flè sa ou met nan, ou plante anndan kay la la? Se sa w pa konnen an, Jeff. Se sa w pa konnen an. Jeff, mwen lè yon fanm avè m, fanm ou pa ka kite m. Ou pa rive. Pandan m ap fè preparasyon sa, Jeff, m santi m gon jèn jan k ap desann sou mwen tankou yon Sentespri k ap desann anwo di syèl. Baz, ou pa benyen tout sa. Jeff, pandan m ap fè tout jèn jan sa yo la. Non, ann pran kote yo sot anba kabann nan. Kote, ok, ann pran kote yo sot anba kabann nan. Ok, Jeff fek mete l anba kabann. Ou pran yon sèl mo. Ok. Ou tounen kameraman nan, rete sou sèl kote. Avèk menm motivasyon an. Fè kòmsi ou fek sot anba kabann. Ok, nou prè? Record. Bon. Talè poko. Gon bann bagay nou te di men. Non. Ann gade men. E pa menm sa. Sa mwen menm sa m t ap di w tou. Si tout fwa w wè jamè ou te ka tou al a radyo nèg menm sa anba kabann yo kot mwen la t ap bon tou men si w kite w la. Ban m ba w sa monchè. Wi, si w kite w la tou, te ka tou menm si m deranje m te ka toujou mare kè m pa montre w sa. Bon si manzè e pa jodi a l ap vini poukisa. Jeff ou pa janm konnen, ann kite bagay la ale jan l prale a, si l pa vin jodi a l vin demen sa se li menm, ann kite bagay la jan l prale a l prale, ou pa janm konn lavi. Ou konprann? E pase men w atè a 3 fwa, pase ou ka nan travay la epi ou anvi wè kay la. Si te gen tè m t ap di w pran 3 priz tè. Fòm byen kase sa yo. Nou fini, nou fini. Ou prè chanpyon, ou prè? Èske ou prè? Wi. E wap fè m chita oubyen m ap leve al chita oubyen m ap. Non, non, w ap leve. Pa pran pye papa atè desann. Lele konn pran pye e li konn a jan pran pye. Limyè a pa twò lwen. Ou bon monchè. E nan 8 li ye manman. Mwen m fè nwa. Ou bon. Pale, pale, pale. Nan ale, leve. Mezanmi. Wap pase la, wi, wap pase la monchè. Wi. M pa pale pou m konn pa pale fò. Atansyon. Pale fò. Abra. La renmen mizik. Abra mucho fò. Habla mucho. Frio. Frio. Más fuerte. Súbeme la, Más fuerte, más fuerte. La voix. Ok. Súbete la. Nou prè? La voix. Habla más fuerte. Èske nou prè? Yo di súbete la voix. Tou pwoteje. Check, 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 check. Mikwo non, mikwo a. Check. Check, check. Record. Action. Chéri. Talè, Youri. Tounen ankò, tounen ankò. La bon? Sòti nan pòt la. Chanpyon m konnen. E, Vava, lè w tande pòt la ouvè w ap gad nan direksyon nou. Met tèt ou atè, e kòmsi lè w tande pòt la ouvè w ap gad nan direksyon nou. Ok, ok, fè vit, fè vit. Antre, antre anndan nèt, cheri. Antre nèt, antre, antre. Ok. Paul, ki w ap pran? M ap gad nan direksyon pòt lan. Èske w pran deja k ap eseye fè apèl la? Wi. Fè l non, fè l non. Di aksyon. Aksyon. Si w fè l, Vava. Record. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Bebe se minwi l ye la wi cheri. M konnen e minwi l ye men poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Imajine w Denica pa timoun piti. E Denica gen zanmi tou. Ou pa konnen l gen zanmi? M al depoze l lakay zanmi an plizyè fwa. Refè, refè, kote w jwenn a minwi sa? Kiyès ki te di w minwi? Uitè l pral nevè w di m minwi. Cheve l li sot fè. Cheve l sot fè. Ya, verite sèlman. Ann pale de sa. Ok, mèt, kontinye. Bon, ann reba li pou m ka gen. Ou kanpe m ou dekonsantre m. Ann ale, ann ale. Kote m te di pa chanje? Record. Ale de cheve w sot fè a. Action. Frè pa m, monchè, anpil eskiz wi menn, eskize m pou sa k sot pase a, ou konprann sa m vle di w la? Pa gen pwoblèm non. M trete w de moun k ap fimen, men m wè ou s on moun tèt ou byen. Non, e paske w derespektan tou wi. A, e pa derespektan. Bagay la pase, moun nan la. Pandan moun nan la, ou konnen, m pa ka kòmsi aji yon fason pou l santi l mal. Men. Manzè frekan anpil wi menn. M pa t ap kite w ba l kou. E paske w pa konn bouzen an wi menn. Non monchè, tande byen, tande byen. E, tande byen. Kote w te kwaze avè l, esplike m. Paske ban m di w, se yon zanmi m li ye, lè m di w zanmi m nan, e pa yon moun ke w konnen byen. Ou konnen blòdè a blòdè nou ye, se ou menm ki pral ban m enfòmasyon de li. Ou wè manzè? Manzè yon bouzen li ye. Ok, ok. M sot lakay mwen, m gon kouzen m, m avè l. Ou sot lakay ou? Yeah. M gon kouzen m avè l menn, kounye a kouzen m nan ban m yon kòb pou m al peye kay. Ok. Mwen menm ki gen kèk jou m pa fè ti bagay. Ah ok, m konprann. Ok. Kounye a m konprann, m konprann. Ou konn, ou tcheke manzè? Wi. Kòman yo di bagay sa? Bagay la? Wi, bagay la e danse. Ok. Kounye a li di m sexto. Mwen m pa twò bon nan espanyòl mwen. Ah ok. Kounye a m di l bagay la. Men pandan m di l bagay la, m pa ka di lòt bagay la. Kounye a m fè mouvman ba li. M di l aprè bagay la. Wi. Kounye a m di manzè konsa pou l danse m mwen. Kounye a lè manzè fin monte sou mwen l danse, kounye a l pran kòb la nan men m. Li pran 100 dola ameriken nan men m. Ale, ou byen pale wi, Youri pale pi fò Youri. Record. Epi pran tan asèn nan Youri, pran tan, pran son. Mwen m ap fini l vit. Non. Pou nou di m pa rankin. Youri. Ok, ok. Degaje anpil emosyon nan sèn nan. Silans plato! Yon sèn tris li ye. Record. Record. Action. Cheri, poukisa w met vizaj ou tris konsa? Cheri, ou wè lè l ye la? Wi, m konnen ki lè l ye. Poukisa w met vizaj ou tris konsa? Kot Denica? Denica pa timoun piti. Ou konnen l pa timoun piti. E li gen zanmi tou. Bebe, se Sendomeng ou ye la wi. Wi, m konnen. Aswè a non, konn sa? Kòman w fè w pap dòmi? Men sa ban m pwoblèm, imajine si yon pwoblèm. Ou konnen fòk ou gen pou al travay demen maten, ou pa ka pa dòmi. Bebe. Ou konnen lè w pa dòmi anba zo nwa, ou yon jan. Fò w dòmi cheri, pou w ka toujou rete bèl, ou konprann? Bebe. Yeah, paske bay Denica sa ba w twòp pwoblèm. M renmen lè w fè ti souri sa yo. Ou konprann? Enben ann antre non m al ogmante nan souri a pou ou. Wi Jeff monchè sa pa fè m pa ka ou pa janm konnen tou monchè depi pa chita sou kabann sa pa fè. Si pa chita sou kabann map fout chita sou bwa a Jeff. Jeff talè a Jeff pandan map fè pwòpte nan kay la la Jeff pandan map ranje ti fè sa Jeff m santi m gon lanmou kap desann sou mwen tankou yon sentespri kap desann sot lawo di syèl kap akonpanye m Jeff pou jan m pral resevwa fanm nan Jeff m pa fou m pa fè fou m fè fou wi Jeff. E ou menm fanm nan fè fou. Jeff m ap fè fanm nan fou wi. M gon bagay m pale avè w tou brother. Mwen menm m di w sa wa di m wa sonje m te di w sa pou si fanm nan di w konsa kote w pral ansanm avè pil pil zèb ou yo. Fò netwaye zòrèy li Jeff. Fò byen netwaye zòrèy li paske sonje m te di w m pa banm konsèy sou flè paske w pa t janm etidye flè. Ou pa ipokrit w ap pale la monchè. M esplike w. A vle di an ou ta renmen pou patnè w tonbe nan Se pa si ou ta renmen pou patnè w vin ansanm avè yon moun ou konnen ki nan meli melo meli mela. Non, men se pa menm bagay sa. Ou konnen. Non. Ou konn manzè? Jeff, si m pa t konnen manzè, m pa t ap ba ou l, Jeff. An ou konnen l? Men sèlman pandan m ap di w sa tou. Ou konnen l? E pa twò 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 konnen non. E pa twò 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 konnen. Pa mete m nan cho. E pa twò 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 konnen. Ok, pa twò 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 konnen, si w moun mwen wè, m wè l sanble avè w, m prezante w li. Defwa, ou wè l men w pa konnen l. M wè l m pa twò konnen l. Paske defwa tou m ka di. Kote ou te kwaze m? Okontrè m kanpe manzè, manzè fè stil sou mwen. Manzè pa moun ki kòmsi bezwen pale pale a gason. M kanpe manzè, manzè fè stil sou mwen Jeff. Se kriye m kriye m met dlo nan je m tankou avoka kounya pou manzè aksepte wi. Kouman ou pa konn manzè wi Jeff? Se w timoun Jeff. Repare moun nan Jeff. Si moun nan gon defo. Pran defo. Ah, m pa di w gen defo monchè. Oh, kòman w ye konsa ou menm monchè? M rayi w pou mès sa wi menn. Y ap pale avè w ou pa konn de kisa m ap pale, w ap pale de bagay de lòt radòt bagay menn. Ah. Fon ti dezagrandi w Jeff. Non men ou se yon bagay m vin pale avè w, se yon moun ou prezante m. Menm jan tou m pa ka fè w tonbe nan fènwa, ou menm tou ou pa dwe kite m tonbe nan fènwa tou monchè. Ou talè a ou te konnen m, kounye a ou pa konnen m, m pa konprann langaj ou monchè. Ah. Pale. Pi ba, pi ba, fon ti desann vwa w pi ba. Pase jan.